Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou, kote ke nou pral montre ou kòman pou verifye yon chanèl YouTube. Donk gen anpil moun ki te toujou ap mande m sa, paske sa se yon bagay ki enpòtan anpil. Lè w gen yon chanèl YouTube, li just ekri sou li chaîne sans contenu, se kòmsi ou pa t ko janm genyen l. Donk m espere anpil nan nou pral renmen videyo sa. Avan nou kòmanse, m ap mande nou pou abòne ak chanèl la, epi aktive ti klòch la pou resevwa yon notifikasyon a chak fwa nou lage yon nouvo videyo. San pèdi tan, nou pral pase sou ekran telefòn mwen pou nou kòmanse. Donk, premye bagay nou gen pou nou fè, se kreye yon kont Google. Nou prale sou Google Chrome, epi n ap rive sou paj sa, m ap kite link la nan deskripsyon an pou nou. Epi n ap mete tout enfòmasyon nesesè yo. Prenon, non, epi la, yo mande nou yon nom d'utilisateur. Nom d'utilisateur la se non ke ou pral itilize lè yo mande ou kont Gmail ou. Pa egzanp, jan nou pral fè sa la. Men nom d'utilisateur la, se pou itilize prenon avèk non ou mete pou konfigire kont Google la. Ok, men se an miniskil pou mete l silvouplè, paske jeneralman se konsa yo kreye yon kont Gmail. E aprè yo mande w modpas ou, w ap mete yon modpas. E aprè la, w ap konfime li. Konfimasyon an se just kopye modpas la epi w kole l la ankò. Paske se menm bagay la. E aprè pou fè swivan. Lè nou fin mete modpas nou, kounye a nou fè swivan. Donk la nou ka wè yo ankadre espas sa an wouj. Sa vle di sa nou mete a li pa aksesib. Donk nou pral gen pou nou modifye. Donk n ap li sa yo di nou an. Yo di nou ce nom d'utilisateur est déjà utilisé. Essayez un autre nom. Donk yo ba nou la tou nom d'utilisateur disponible. Yo ba nou 3 non ki disponib. Si n ap modifye li. Mwen m ap chwazi youn nan yo. M ap chwazi Olitube 3. Ok. E aprè n ap fè swivan ankò. Ok, sa li menm li disponib, donk li bon. Epi la, nou gen pou n chwazi peyi ke n ap viv la. Donk kote ou wè ti drapo a la, n ap klike sou li, epi n ap chwazi peyi nou ye a. Mwen m se Repiblik Dominikèn, mwen chwazi Repiblik Dominikèn. Epi la, n ap mete nimewo de telefòn. Donk lè nou fin met nimewo telefòn nou, n ap fè swivan ankò. Epi la, n ap rive sou paj sa kote y ap mande nou yon kòd de validasyon. Kòd de validasyon an, se Google k ap voye l ba ou pa yon SMS otomatikman. Si n ap gade la, yo gentan voye l ba mwen. N ap tcheke bwat mesaj nou epi pou n gade nimewo yo voye ba nou an. Se yon nimewo k ap kòmanse pa J epi tirè, e aprè l ap gen 6 chif dèyè l. Jan w wè sa la, epi nou menm n ap kenbe l nan tèt nou pou nou vin mete li la. Nou p ap mete l avèk tout J tirè yo voye l ba nou an paske yo deja mete li la. Ok, n ap just mete chif yo e aprè n ap fè valide. E lè nou fin valide, n ap tonbe sou paj sa. Kounye a la, nou pral mete enfòmasyon sa yo, ki se adrès email de récupération. Sètadi, adrès email de récupération an, se yon adrès email ou pral mete ki te egziste deja, si toutfwa kont ou an ta gen yon pwoblèm, y ap mande w li. Ok, se li ou pral itilize. Donk, fò m tou pwofite di nou sa, adrès email, mezanmi, se pa yon bagay pou just fè konsa konsa, epi ou pa konn modpas li, swa ou te ba yon moun fè l pou ou, e aprè ou bliye l. Se yon bagay ki trè enpòtan. Donk, nou prale YouTuber, donk nou pral gen pou nou bay anpil enpòtans avèk yon adrès email, paske se yon bagay ki trè enpòtan, trè trè enpòtan, mezanmi. Ok, la nou pral mete yon adrès email ki te egziste deja, jan m sot di. Lè nou fin mete adrès email de récupération an, nou pral ranpli rès espas yo. La n ap mete jou, mwa, epi ane ke ou fèt la. Epi aprè, M ap mete sèks. Bon, nou tout konn sèks. Epi, n ap tonbe sou paj sa. La a, nou pa gen lòt bagay n ap fè, se klike sou ti espas an ble sa ki ekri "Oui, j'accepte" la. Epi lè nou rive la, n ap desann anba nèt, n ap klike ankò sou ti espas an ble ki ekri "J'accepte". N ap vin tonbe sou paj sa kounye a. Sa n ap fè, n ap klike sou ti kare sa, bon, ki gen plizyè ti pwen ladan. Epi, n ap klike sou kont. Kont nou fèk kreye a, se li k la. La a, yo di nou, "Bienvenue", sètadi kont nou an kreye. Kounye a la, nou pral gen pou n ale sou YouTube. Nou pral ouvè aplikasyon YouTube nou. Lè nou rive sou YouTube la, nou pral klike anwo adwat la. Nou pral klike sou changer de compte. Epi n ap klike sou ti plis sa. Ap pran yon ti tan. La y ap mande ou pou konfime le mot de passe. Bon, modpas la yo mande ou la, se modpas kont Gmail ou te deja gen sou telefòn ou an. W ap mete modpas la. Aprè ou fè suivant. Ap pran yon ti tan ankò. Donk la yo mande ou adrès email oubyen nimewo de telefòn. Adrès email oubyen nimewo de telefòn yo mande ou la, se adrès email kont ou fenk sot kreye a, oubyen nimewo de telefòn ou te mete pou li a. W ap mete li. oditube3@gmail.com. E aprè, w ap fè suivant. La, yo mande ou modpas. Modpas ou te genyen pou kont Gmail sa. N ap mete modpas la, epi aprè, nou fè suivant. Epi n ap tonbe sou paj sa. Donk la, nou pa gen lòt bagay n ap fè ke klike sou ti espas an ble sa ki ekri "J'accepte" la. La, l ap pran yon ti tan. Sa depan de koneksyon entènèt ou a. Epi, imedyatman, n ap tonbe sou nouvo kont nou sot kreye a. Donk, se la bagay serye yo pral kòmanse. Nou pral kreye chèn nou an. Nou pral klike sou ti boul sa ki anwo adwat la. Epi n ap klike sou "Votre chaîne". La, nou wè yo make "Créer chaîne". Donk, si n ap kite l avèk menm non nou te kreye kont Gmail la, n ap tou kite li konsa. Sinon, si n ap ba li yon lòt non, n ap modifye. Lè n ap mete non chèn YouTube nou yo, eseye mete yon non ki fasil. Ok, pa eseye mete l avèk de chif, pa egzanp, Olitube 569, ou di mwens nou mete yon non ki long, mete yon bagay ki plizoumwen fasil lè n ap fè pwomosyon pou chanèl nou an. Si n di yon moun non chèn nan, pou l pa gen twòp difikilte pou l kenbe li. Ou di mwens si yon moun te vizite chèn nou an deja, donk li pa t abòne, e li ta renmen retounen sou li pou l ka sonje non an pi fasil. N ap klike kounye a sou "Créer chaîne". N ap tonbe sou paj sa la kounye a. Bon, se la anpil nan nou konn kole a. Si m ap swiv byen sou YouTube la, gen anpil chanèl ki ekri jan w wè sa ye la, chaîne sans contenu, san foto, san banyè, san anyen. La se pati ki pi enpòtan an pou nou retire sa ki la ki ekri chaîne sans contenu an. Donk pou nou fè sa, nou prale dirèkteman sou Google Chrome. Lè nou rive sou Google Chrome, n ap tape nan espas kote ki ekri URL oubyen recherche ou saisissez une adresse. N ap ekri youtube.com. Nou rive la nan fwontyè agrandi ekran an. Dimwens nan sou kan pou nou ka wè bagay yo pi byen. N ap klike sou ti boul anlè a, ki pa gen foto a. Epi n ap klike sou Votre chaîne oubyen Your channel, sipò la an angle. Donk, lè nou rive la, nou pral kòmanse regle bagay serye, ou dimwens bagay enpòtan. Sa trè, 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 trè enpòtan, zanmi m yo. Se la nou prale pèsonalize chèn nou an, ou dimwens Customize Channel. Sipò la an angle. Donk, si ou pa fè sa, se sa k fè ou remake chèn ou an toujou rete konsa avèk paj dakèy la, li pa gen lòt paj ou wè sou chèn lòt moun yo abityèlman. Akèy, kote k make videyo, apwopo, tout bagay sa yo. Donk, se yon bagay ou fè nan 2 segond, men fòk ou konnen pou fè li. W ap annik klike kote ki ekri Customize Channel, ou dimwens Personnaliser votre chaîne. Epi, la a, w ap klike sou ti boul sa ki tou pre kote ki ekri s'abonner oubyen subscribe la. Epi, w ap kite tout sa yo koche nèt. La a, ou klike sou Save oubyen Enregistrer. Ba w tout bagay yo monte la. Nòmalman, ou prèske gen yon chanèl. La w ap gade, gen akèy, videyo, playlist, chanèl, diskisyon, apwopo, etc. Kounye a la, sa k rete w pou fè, ou prale mete foto de pwofil, w ap klike sou ti ikon sa la, w ap wè l monte avèk ti kreyon an, w ap klike sou ti kreyon an la. L ap pran yon ti tan. Epi la, w ap desann la, kote ki ekri edit la. W ap klike sou edite. W ap tonbe sou paj sa, epi w ap reklike ankò sou kote ki gen ti kreyon an la. W ap klike kote ki gen ti boul la. Epi l ap ba w importer une photo. W ap klike sou importer une photo. W ap klike sou fichier. Epi la, w ap chèche yon foto ou te prepare pou sa, ou dimwens yon logo pou w mete kòm foto de pwofil. Ok. Mwen, m pa t prepare youn pou sa, bon, m chwazi nenpòt. Men, gen yon bagay nan zafè foto, dimwens banyè, dimwens minyati sou YouTube. Yo chak gen mezi yo. Donk, m ap mete link lan pou nou ankò nan deskripsyon an, pou nou konnen nan ki mezi pou nou fè chak bagay sa yo. E apre, n ap klike sou OK. Imedyatman, ou genyen yon foto de pwofil. Kounye a, n ap klike sou ti kreyon sa ankò ki parèt pa dèyè a pou mete yon foto de kouvèti ou dimwens yon banyè. N ap klike sou ti kote ki genyen kamera. Klike sou enpòte foto ankò. Klike sou fichye. Epi ankò, n ap enpòte yon foto, dimwens yon banyè nou te prepare pou sa. Jan m te di nou an, yo chak gen mezi yo. Fò w byen prepare l pou sa. La mwen pran sa, mwen menm m pran nenpòt ki bagay. La, n ap klike sou OK. Donk, kounye a la, nou gen ni foto kouvèti, ni foto de pwofil. N ap klike sou OK ankò. la, n ap gen pou n klike sou ti boul la ankò. Ok, pou nou wè jan li parèt. E apre, n ap fè retou. La, lè n tounen la, nou wè anyen poko moute. N ap sèlman rale sa desann konsa pou n aktyalize paj la. Baw. Epi, foto pwofil la parèt, e banyè la sèlman ki poko parèt, nou rerale l ankò. Bon, sa kapab rive, banyè la poko parèt paske YouTube toujou fè sa. Donk, kounya nou pral pase nan faz validasyon. Sa vle di nou pral valide chèn nou an pou YouTube ka rekonèt li nòmalman. Pou n fè validasyon an, nou sipoze rive sou paj sa. La n ap mete peyi kote n ap viv la. Epi la n ap chwazi tèks. La, nimewo de telefòn. Epi apre n ap klike sou Submit. Epi apre ou fin met kòd validasyon lan, y ap ba w ti mesaj konsa: Votre compte YouTube a été vérifié. Apre sa, w ap retounen ekri youtube.com anlè a la ankò pou al verifye. Ok, w ap rive sou paj sa, w ap fè yon ti agrandi ekran ankò. Ou al klike kote ki gen foto la. Epi, votre chaîne oubyen your channel. W ap reklike sou Customize Channel. W ap klike sou foto la ankò. Epi, w ap klike sou ti boul ki bò kote, kote ki ekri Creator Studio. W ap klike kote ki ekri Afficher les fonctionnalités supplémentaires. Epi, baw, w ap wè chèn ou an verifye. Donk, kanta pou nou menm, n ap di w se fen videyo a. N ap mande w pou di nou an kòmantè si gen kèk bagay ou estime nou pa pale de yo, ou dimwens ou ta renmen konnen plis, epi pou nou vini avè yo nan yon pwochèn videyo. Tchaw, tchaw. Epi pa bliye, si videyo sa te fè w plezi, like li, comment, epi sitou abòne ak chanèl la, abòne epi aktive ti klòch la, epi pataje videyo nou yo ak fanmi w, zanmi w, pou nou ka gen plis moun k ap swiv nou, se konsa w ka ankouraje nou.